w genyen. Non, san noise. M vle pale avè w. Men, m oblije m ap pran bal mwen nan fwon m jiskaske mari m arive m fè stroke. M pa janm ka jwenn yon moun pou m esplike ka m. Men m vin reyalize nan lavi, kèlkeswa moun ou wè k tonbe mouri, li te gen yon moun li te rakonte sikonstans li kanmenm. Of course, yeah. Li te gen yon moun nan lavi l. Li te ka pa rakonte tout moun, men li te gen yon moun kanmenm li te konn pataje. Sa vle di mwen menm vi pa m nan, m t ap mennen yon vi sekrè. Tout sa m ap jwenn nan vi m, m ap vale yo, epi bon, jiskaske m arive pote yon baton a 34 an. Paske m pa t janm eseye fè pèsòn konfyans. Konprann? Men, m vin wè l pa bon konsa. M deja viktim, m wè se eseye bay lespri m yon ti lè. Konprann? Sa vle di, men Maestro Carlos Malèz la, se premye fwa, etan done yon gason, m te ka chwazi yon fi pou m te ka esplike kèk bagay, men medam yo tèlman gen bouch pale, monchè, e nan sikonstans sa a, m rele. Sa vle di, si w sonje epòk ou t al pran mwen nan yon adrès, ou te mennen m èpòt. Wi, wi. Depi moman sa, m ap andire yon seri de sitiyasyon depi avan maladi a rive anndan maladi a rive kote ou te vin pran m pou al lage m èpòt, bagay yo pa t bon pou mwen. Frè Jean, m toujou konn ap mete mari m chita, m di, cheri, m santi m pa kapab, ou pa janm ban m yon chans menm pou m tcheke doktè, tcheke sante m. Pa kite se kò a ki pran repo non, ede m wi al chèche yon seri de trètman pou kò a. Li toujou ri m parese. Men ou menm fout parese sa, ki travay ou ka fè menm? Ou pa k travay ak blan? Si se mwen ki gen talan sa k anndan w lan, m rich deja. Paske w ap fè parese jan pou nou fè bagay la vire peyi a tèt anba pou n jwenn kote kòb la ye pou nou jwenn li. W ap fè parese, w toujou nan fatig. E pa fòt mwen ki fè m fatige. M fè sik, m fè tansyon, m fè kolestewòl. Bagay sa yo pè fatig. M konn ap pase nwit n ap sot chante m ap dòmi nan machin. Kò a, m santi m pa byen, m pase bagay sa yo, sik, tansyon yo pè fatig. M ka tonbe m trepase yon moman men misye pa janm rantre nan li menm pou ban m yon ti chans pou sante m. Malgre sa, pifò diskisyon k konn leve nan mezon an se pou sa. M ap chante fwaye kretyen pou fwaye moun trete, mwen menm m gon java k pa ka jwenn trètman anndan fwaye. M ap fè moun kontan sou sèn. M fè je m chèch pou m fè moun kontan men mwen menm tout kanpe w wè m kanpe ap chante a, anndan m gon dlo. Kòmsi m gon kri nan kè m. Men, m pa ka kite moun wè l parèt nan figi m, m oblije fè je m chèch paske m gon mesaj m ap fè pase. Monchè, gen de lè misye di konsa, si w gen grann pa respè figi anba dèyè w a, fè m al travay ak blan. Pa pito mwen m ta gen kòm madanm mwen yo gen talan sa, pou m wè se mwen menm k ap al travay avèk blan, ou fout fou. Se lè m t ap grandi timoun, nan epòk sa, m te timoun. M te konn wè manman chita lakay pou papa travay ba timoun manje kounya fout nou nan america e touse robe ou met pye nan dlo a wi. Ebyen se trètman sa m te konn ap jwenn jiskaske bon e chak timoun m gwo vant m fè sik doktè di si w pa pran prekosyon ou pa trete ou pa pran bon jan medikaman pran swen sante w sik lan ap rete li ka koz yon domaj pou ou. Tout papye sa li toujou ap li yo men li pa pran o serye. Lè m di l m pa bon menm, oh frè Jòj m pa santi m bon menm, oh frè Jòj. Pandan m ap chante m santi venn nan tèt mwen, se tansyon m ki konn ap monte konsa aprè tande fatig epi m ap monte sou sèn al chante. E se ou k met kò w, se ou k pou santi w. Se mwen k santi gen de lè m ap chante. M ap fè ti efò ak kò a men m santi venn tèt mwen vle eklate sa k rete pou m tonbe sou sèn nan. Gen de lè m konn ap di Jezi, Jezi, tanpri Senyè, gen moun ki pa konvèti la, si m tonbe yo ka di m se yon lòt maladi m fè oubyen yo ka di move lespri m gen, Senyè pa kite m tonbe non, Senyè pa janm kite m tonbe sou sèn. Ebyen, m vin arive m fè stwok. Lè m vin arive m fè stwok, frè Jim, pou m kou, pou m fè istori an kout. M fè stwok nan lendi ki te 18 novanm 2013. Lè m fin fè stwok, nan samdi m te gen yon konsè Miami. Jòj vini, li vin avèti pèp la, Sè pa la paske li fè stroke. M te tande konsè la, wi. Wi, li Ayiti, nan pye manman l, sesi sela. Moun yo nan kè sansib, sa k ap kriye. Yo fè ofrann 635 dola. Yo di pou voye pou li, di nou te manke prezans li, men nou pa bliye l. Men voye sa pou li kote l kouche a, l a bwè menm yon kola. Nan dimanch, pou m te pran vòl a 6 è pou m kouri ale Boston. Samdi te pou Miami, nan dimanch 6 è m te gen konsè avèk Radio Planète Konpa, mesye Marius. Kounye a la, misye kouri, li fè anbwa, li nan pou kò l, mwen menm Ayiti m kouche. M pa konn anyen, daypè sou mwen, bouch ap koule dlo, je vire lanvè, m ap pipi sou mwen, se daypè, anfen. M te nan eta kritik, frè, m pa ka kanpe, moun k ap vire mwen. Si m chita, fò yon moun chita dèyè m, m te grav. Lè misye rive Boston, mesye Marius, tout pèp la, moun yo sezi avèk yon gwo etònman, sa k ap kriye, ou konnen lè emosyon pran pèp. Sè Rose, Sè Rose, Sè Rose, woy. Yo fè yon ofrann 840 dola. Nan samdi 635, nan dimanch 840. Yo di ba sè w di nou te manke prezans li. An verite, sèvitè Bondye, m leve lamen dwat devan lesyèl. M pa jwenn yon peni ni nan 635 lan, m pa jwenn yon peni ni nan 840 lan. Manman m degaje m, manman m fè kouche ka manman m, li vann ti kabrit, li vann ti poul. Sè m ap achte bagay kredi nan men moun, fè ti komès, lajan pati nan men, kont pou yo ban m kredi. Se pa konsa m peye. Fò yo pran swen m, yo p ap kite m mouri menm si frè Jòl pa voye yon dola. Jiskaske m rantre Amerika bak, frè Jòl pa voye yon dola. Pandan m ap daypè sou mwen, frè Jòl pran parèt Ayiti. Moun yo konnen se wè l vin wè m, kòm etan done nou te konn fè tout tou peyi a ansanm, yo panse mari a gen kè sansib, li vin wè m konsa, poutan li vini, li di moun yo, Nenpòt, menm si daypè sou sè Rose, ban mwen pou m ale avè l. Mwen pa ka di konsa men, Wòj, ou pa ka gon jèn dam nan men w konsa. Bon, lè l rive lòt bò a, ki moun k ap pral ede l? Li nan pye nou la, zye nou ap gade l, nou wè tout kòman l pou nou bare l ak tout daypè sou li. Kounye a la, li di si nou pa vle ban mwen l pou m al mande avè l konsa, nou pa vle l rich? Papa di men lè w fin mache mande avè l, lè l kanpe ak ki figi pou l gade moun yo nan zye? E blaze w pral blaze figi l, mache mande tout kote avè l konsa sou yon chèz woulant. Epi lè l kanpe, ou pa yon jèn ti gason tankou yon jèn dam, e blaze w pral blaze figi madanm ou monchè. Li fache, li pran avyon, li vin kite m. Fè 2 mwa, aprè sa m antre. M antre, jou ki te 25 janvye sa, 2014, m prezante konsè anyèl la sou chèz woulant. Ok. Tout moun wè m ap kriye, m di mezanmi moun yo se pa mouri m mouri, nou pa vin nan yon vèy. Si se te nan nou pou m te pran yon ti kouraj, m t ap dekouraje nèt. Gade Bondye fè m pa mouri. Se sou chèz woulant m prezante konsè a. Nou tout la n ap tann mwen, men nou pa ka wè m pou n ap kriye konsa. Ok, sa k ap rale mouchwa siye figi yo. Ou fèt ou pa fèt non? Anfòm. Ok. Gason kòm fi, ok. Enben bon. Lè m kòmanse ap fè terapi, fè terapi. Epi depi nan maladi a, e lè pou m ta jwenn afeksyon nan men frè a. M pa, paske m sou talon kikit m ap fè wonn peyi a avè w n ap fè kòb. Nan moman sa a, ou pa panse m bezwen prezans Jòl pou l ta ban m atansyon, afeksyon? Pandan m ap fè terapi, fè terapi, gen de lè, Jòl ap pran m, m ap al nan terapi san benyen, li foure rad sou mwen. Oh, I don't have time for this. I don't have time for this. Gen de lè m pral nan terapi san kilòt. Jòl pa ka pran tan epi met foure yon kilòt sou mwen. Yon sèl bò ki travay. M pa benyen, m pa gen souvètman sou mwen. Lè m rive nan terapi konsa, doktè di, mari w renmen w? M di wi. Li di konsa, si vrèman mari w renmen w, ou wè kote w vin nan terapi la, mari w ka ba w pi bon terapi ke nou menm. L ap ba w lanmou, fè kè w kontan, ou menm nè w ap reponn epi fè bon jan lanmou avè w. Yon doktè ayisyen ki rele doktè Cadet Francoeur. Li di mari w ap fè bagay avè w, fè bon jan lanmou, ou menm w ap wè nè w reponn yo. Mwen m konn vye Jessica, m vye egare ki ap koube anba nenpòt pawòl misye ap di m sou pretèks ke la femme vertueuse. Ap koube, koube mwen pou m bwè tout bagay l ap ban mwen. M di frè Jean men sa doktè a di tèl jan, tèl jan, tèl jan. Li di an e vre sa doktè a di. M pa gen pwoblèm m ta ka fè yo pou ou non, men m ta viv avè w pi byen. Men gon jan pou w trete m. M di kòman pou m trete w aprè tout lajan konsè yo. Fanatik yo renmen w anpil, gen kote w al nan konsè m wè y ap lonje ti anvlòp ba ou. Si w vle m fè bagay avè w, m ba w bon jan lanmou pou ba w a retounen ankò. Ti anvlòp sa yo ban mwen yo. Ti frè Jòj. Frè Jòj. M pa janm konnen lajan konte m konn konte pou m pou yon goud san pèmisyon w. Si m bezwen yon bagay, ou menm ki ban mwen met nan valiz an. Kounye a si m malad yon kote yon moun fè m kado 50 dola, ou di pou w trete m byen fò m ba w li. Li di si w a fè lanmou, m a fè bon jan lanmou avè w men fò w peye m. M di enben oke pa gen pwoblèm frè Jòj, kenbe afè w m ap kenbe bouboun mwen. Konsa, m ap jwenn move trètman, m ap jwenn move trètman frè m. Lè m kòmanse ap esplike manman m sa m ap pran, m pa vle fè yon lòt stroke ankò frè m. Dezyèm stroke lan se bèbè bèbè. Ou ka tou ale ladan l. Bon m pa bezwen di w twazyèm. Manman di ou gen kay, ou gen machin ou Ayiti. Bondye fè, Dye te ède w, ou t ap chante, ou te reyalize, menm lè w pa rive reyalize yon grann choz men si blan an di w mete w deyò ou gen kote pou w vini. Ka kite Jòj touye w, men la n ap ede w, ou te pi mal, ou te kòman sa te, ou te pi mal, nou p ap dekouraje avè w. Si w vle mwen anba Jòj, ou konnen. M di bon, se lè m ka jwenn moso lajan an, m ap fè va e vyen pi dri, 4 mwa Ayiti, 4 mwa isi. Lè m kòmanse ap pral Ayiti, misye di m gen nèg Ayiti. E pa anyen non, depi w ap vwayaje dri konsa Ayiti ou gen nèg. Depi lè a frè m pa ka fè yon vwayaj Ayiti, se nèg m gen, se nèg an mèy ven. Jan l parèt la, ou di m yon bèl bonswa, m anbrase w, se nèg an. Jòj, se kòmsi m ta ka di Jòj ban m tout gason nan peyi a pou nèg an. Si Jòj al avè m yon kote, m al nan pipi, se pou l al avè m. Tout sa m ap fè, ki kote m gen chans m gen nèg sa yo? Non, moun janm wè m yon kote pa wè Jòj bò kote m. Se tankou se yon sekirite mesye a ye pou mwen, malgre sa, malgre m viv avè l konsa, bon tout peyi a se nèg an. Monchè, 27 septanm la, pandan m fè yon semèn ap dòmi nan patio, lakay mwen ap bat seren. Lè m antre anndan kay la, misye di, m pa tolere pwent pat ou anndan an. E fout jwenn fanmi w. M ka chante, m ka preche pou m vann CD pou m viv ak timoun yo, m ap peye bil mwen. Dayè depi w pa lakay la la, m ap konn kot chemen travay ye. Tandike li te, pou l te travay, pou li te ede m ak sante m, li te di m si m gen grenn nan anba dèyè m, m a fè l travay. Kounye a, li reziye l, se lè sa, pou lè aktyèlman la, Jòj jwenn yon travay. Kan m fin pote baton an, se lè sa li deside pou l jwenn yon travay. Li pa t janm vle rete nan yon travay paske li di avèk mwen menm la, inèdtan sifi pou l fè 2000 dola, ò, li pa pral kraze kò l avè m la. Frè m, kan li fin kraze m, e sa fè m konpoze yon chan, yon senkyèm albòm mwen la, se kòb ki fè m poko mache sou Carlos. Senkyèm albòm mwen, m gentan ekri l an plen mete la 12 mòso. M ekri chan, chan sikonstans. Ebyen, men kote m ye la, moun legliz ki mache kont la nimewo 117, bilding sa la. De chanm kay moun yo genyen, yo lwe de moun yon chanm. Jodi a m vini. Jodi a ban m 8 jou madanm kòmanse ap fè move jan. Ti soda y ap bwè y sere nan klozèt. Ti dlo. M pa gen 5 kòb pou m manje. Si yo pa ban m manje, m leve konsa m pa manje, bouch mwen blanch konsa. M pa kon mari ki sonje kote m ye. Li fè li brainwash pou timoun yo. Li di timoun yo nou pa fout gen manman, manman nou gen lòt nèg. Timoun yo abandone m frè Jean. Timoun yo abandone m, m sot Ayiti, m fè sèvitè a madanm ni. Nou al Orlando, m di kouri pase avè m nan adrès lakay la, Jòj pa la lè nou travay. M kanpe deyò m di chye! Pi gran an li, Jòj pa papa, li te jwenn mwen avè l lè l te gen 9 mwa bebe. Kounye a la, se te nan moman nan pasaj mwen Nassau, m te ansent pou yon bebe. Kounye a la, pi gran an li, li pa edmi avè m, men 3 sila yo k pou li a, li brainwash yo, li lave tèt yo. Li di nou pa gen manman. Mwen k papa nou, nou k manman nou, manman nou gen lòt nèg, li fè brainwash pou yo. M parèt mwen avèk frè Aladen, avèk sè Aladen. Nou parèt, nou kanpe nan pakin nan. Chen an vin anbrase m, lè timoun yo poko te leve, m te pati te vè, m kite isi a bonè 5 è di maten. 9 è m gentan nan Orlando, depi è, mezanmi, 5 è, depi 8 è m deja Orlando. Kounye a Jòj gentan travay, Sharon soti vin salye m. Li di timoun yo, Guys, mommy's outside, come say hi. Lòt, sa k gen 14 an an, premye pitit mwen a Jòj, ti gason an, li di, Who the hell is mommy? We don't have mom? Yo pa soti salye m, toule twa ret anndan, yo di yo pa gen manman. Yo di yo pa gen manman, yo p ap soti salye m. Men men remò sa. Jòj pa fè yon jou travay. M mache chante ak sante m tou mal fonksyone pou m ap ba timoun yo sa yo gen bezwen. M pa gade sou papa, m viv tankou si yo pa ta gen papa menm. Enben, jounen jodi a, men rekonpans mwen. Konbyen fwa m mele lavi m kounye a nan mari, si moun pa ban m moso manje, Telefòn ministè a rete nan men l, 407 283 11 10 la. Lè yon moun rele pou yon move konsèy, li pito dekonseye moun nan pou yo pa pran, li di sè Woz kite l, sè Woz ap jwenn lòt nèg. E misye te fè m yon pwomès nan vi m, li te di m lejou li pa avè m ankò, lejou li pa ka jwenn lajan m, li pa ka jwi lajan m yo, l ap blaze m nan tout rezo sosyal yo. L ap fè m pa ka kenbe mikwo pou m di chen lapè bandi. M te di. Kèt, kòman l ap fè pou l fè sa? Ebyen, men kòman m kite kay la, men telefòn nan nan men li te di li p ap ban m telefòn ministè a. Tout sa nou te konn fè, videyo, CD, se sou telefòn sa, 407 283 11 10. E men telefòn nan nan men, m pa ka jwenn konsèy, m chita la, m pa gen konsèy, m pa gen mwayen, m konnen m ta pase, m ta ba pèp nimewo sa m genyen kounye a, ou ta ka rele m pou pwogram. Bon, nan sans sa, m ap tou di w ou fè yon ti erè nan sans sa. Ou sitou te jwenn avè m, ou te jwenn avèk Sony, ou pa t menm ni di nou pwoblèm ou. Ou pa t ap bloke. Sa se yon bagay kon di moun yo bay ki ka fèt demen si Dye ve. Ou konprann paske si nou pa gen okenn kontak, mwen menm m pale avèk frè Jòj dèfwa, ou konprann, m pa ka nan fouye lè m mande pou ou di m pa la, sou frè YouTube oubyen ou pa la, men nou pa antre nan yon dyalòg, yon seri de bagay, ou konprann. Men si youn nan nou. Plis pa kontakte ak Sony an, se Ayiti a m plis ye. Sèl sa m ka di w nan moman sa, m pral di w de bagay. Mwen menm ou chita la, e se ti Bondye k fè. Pou mouvman pou retounen sou beton, yon bagay ki trè fasil. Ou konprann? Di moman ke m gentan gon lide, yon bagay ki fasil. Li fasil. E li vrèman yon ti jan, e alò, byen antandi konnen, e sa m toujou di, lè w wè yon fwaye, swadizan moun panse l ap mache, dèfwa sa k nan kè w moun nan pa konnen. Sa yo nou viv yo, dakò, menm si nou konnen yo. E gen moun ki toujou di konsa ke m toujou di sa tou. M te gon pwoblèm avèk yon dam, de moun ansanm, w ap toujou ka jwenn erè tou lè de kote. Men gon kote l pi grav. M di, erè yon moun jwenn avè m, menm avèk yon moun m panse ki pa bon pou èt imen pou moun ka viv nan fwaye. E devan nenpòt moun ou ta prezante, sèl sa m ka di w. M pa di tankou apati de jodi a non. Se tankou kòmsi ou ta fè konsa. Menm si w. Pou afè de pwogramasyon kon di moun yo mwen menm, m gen dwa jwenn avèk Sony, nou planifye tout bagay, tout bagay pare pou nou bak pandan pa rapid nan mwens ke yon semèn. Sa se yon bagay ke nou garanti. Dezyèmman, pi gwo ka a se ka relasyon avèk frè Jòj. Etan kòm kretyen, paske si gon bagay ke m fè la ki andeyò de sa m pral di w la, la Bondye gen dwa pini m. M ap travay sou sa pa lapriyè. Avan m antre la, mwen ekri sou telefòn Sherine, paske li te di m pa rele. Li te di m pral Ayiti la, m ap mouri. Ni timoun ni yo pa pral nan antèman. E menm lè w antre nan peyi a, pa met pat ou la. M gen 3 pawòl m ka di frè Jòj. 3 pawòl la, se pa, li pa pral fè sa m di l fè a non, men 3 pawòl la ap bay misye yon konsyans. E se pi gwo malè oubyen danje. Ou konn wè gen kèk moun ki parèt sou ou konsa, ou panse moun nan konsa konsa. Gon koneksyon, gon gras Bondye fè yon moun. Ou pa pafè non, malgre ou gen dwa mouri ou pa nan syèl non. Men gon bagay Bondye mete nan ou. Se ou l bay li. Li pap kou pran l konsa si w pa lage l. Si w wè l pran l konn se ou ki kite l pran l. Gon gras Bondye ba w, yon talan, yon don Bondye ba ou, pa gen pèsonn sou latè k ka retire l. Sof li menm, men se si w neglije a li menm pou l pran l nan men w. Pase lè w wè w fin fè timoun ou nan fwaye, m toujou di yon moun, pa kouri divòs konsa. Sa depan. Gon moun yon lè ki te mande m yon konsèy, m di moun nan, ban m di w, si w wè ou dan le ka pou pran yon lanmò, lanmò sa l ap mennen w vè kot Bondye a dan le syèl, aksepte pran lanmò a. Depi w wè lanmò sa se nan syèl l ap mennen w konnen ke w garanti syèl la, take it. Mwen menm m ap fè l. Di si tout fwa tou w yon lanmò ou konnen ke w ka pèdi tout bagay, vi w, eksetera, eksetera, ou gen dwa deside. Ou gen dwa deside. Men pandan w vini la, ou pale avèk li, oubyen ou rele li? Non, depi lè m al Ayiti. Depi kilè w vini? Depi kilè w antre la? Jedi a, jedi a bon wi, jedi a mwen antre. So depi lè ou poko janm pale avè l? Men ou pa eseye rele l tou? M pa eseye rele l. Pi gran tifi a. Pi gran tifi a, m te ekri, m di m mande w padon, m mete ajenou, tanpri leve m ajenou non. Kèlkeswa sa m te fè w la, m mande w padon cheri, padone m non paske m ta renmen wè grandi timoun yo. Li di Sharon, di m konsa èske m èske m prè avèk lajan kay la nan men m. Lajan kay, ki kay? Pandan m ap chante nan pakou ministè. Men se kay nou t achte oubyen kay achte li oubyen? Koute, nan pakou ministè m, Jòj achte plizyè tè Okay ak lajan chante, lajan ministè a. Gon dènye tè i achte la sou tèt on do on mòn, se traktè i peye pou kase tèt, m tande sa se pou li retire paske gran nèg pa ret nan platon, se nan mòn on gran nèg rete, ok. Mwen menm, lè m wè se konsa m pa janm reyisi yon ti poul nan peyi m. M al priye m di Senyè ou konfye m yon talan. Men, m fè tout sa m kapab m ba Jòj pase pou l reyisi yon bagay nan pye fanmi l men mwen menm m pa gen anyen Bondye. M ale Pòdepè, m al priye, m ale sou montay Konsesyon, m ale sou mòn Delapè, m di Bondye menm bagay la. Pandan m al kouche dan lasware, gon moun ki vin di m pa enkyete w, kay ou a bati sou non w, ou pa menm konnen l. M antre Etazini. Pandan m gon konsè Sen Maten ak Jòj. Lè nou sot Sen Maten an, nou voye an rive lakay n ap ouvri pòt, telefòn mwen sonnen. Lè m pran, m di Bondye beni w. Bòfò m nan di, Sè, leve men w anlè di beni swa Letènèl. M leve men m anlè, m di beni swa Letènèl. Li di, Sè, Bondye renmen w wi, Bondye tande priyè w. Ou konnen ou t ap di Bondye ou pa gen manman ti poul, se t on kritik pou nou fanmi lan ki dèyè. Paske yo di w ap chante nan peyi etranje menm on ti poul ou pa gen. Tandike ou ba mari opòtinite achte sa l bezwen nan peyi l. Fè kay balkon menm pou manman l. E ou menm ou pa gen anyen si blan an ta pouse w nan peyi w. Li di, gon dyaspora ki bati 7 pyès kay, bon siman, bon bagay, men baz la la. Li gen yon dekourajman ki pran l, li fè paran l mete alavant wi, yon bèl afè wi, 23 mil men frè m, Bondye pou mwen m fè afè a. Men, Jòj te gentan achte yon tè Okay pou 19 mil dola nan plas kote y ap fè ayèpòt la Okay. Martelly fè yo pran tout tè sa yo, ni moun ki te gentan bati kay yo di yo pa remèt yo lajan. Yo pa janm ba nou yon dola pou tè a. M achte lòt tè ankò. Kounye a la, li di m si m ta renmen pou l viv avè m byen, m ap bliye ni manman m, m ap abandone peyi m nan, epi sa m gen pou m fè, m ap vann kay m genyen an, bay kòb la pou l al bati tè Okay. M di, Jòj, pa fè mechanste sa non. Kòman? M pa t ap janm vle pou w fè sa bò kot fanmi w, pou w fè, pou w vann tè w, pou m ta di bon pou m al ogmante sou sa m gen Okap. Poukisa w oblije wè l konsa? Se la, li di, Sharon, si manman w ta vle pou m viv avè l, swa l ap vann kay li gen Okap la, l ap ban m kòb la pou mwen bati tè Okay la m gen sou tèt do mòn nan. M di, li pa bon. Ou pa t ap janm wè sa. Enben, kounye a li di m konsa, pou m antre anndan kay la, fò m parèt ak lajan, lajan kay la prè nan men m. Ok. Se yon konpetisyon sa ye. Ou pral lakay ou sè.